Medam, mesye, mesye. Medam, mesye, bonswa. Jan n ap konstate l la la, se yon challenge ki pral fèt la, ou konprann? E moun sa m ap pede di a, m ap pede fè erè a. Challenge la. Ou menm ki ap swiv PPHD Father, ou konprann? Ou menm ki renmen sa k ap fèt la, k ap swiv trè bèl feyton nou lage yo, se renmen tout pèdi tout. E m konnen chak jou n ap sipòte atis yo, tankou Willy, Jessy, m konnen gen anpil moun k ap tann pou ke nou kapab renmen. Men sa ki poko fèt, konprann? Jodi a la nou gen yon bèl challenge ki pral fèt la, challenge ze, kote ke nou pral gen 2 moun ki pral manje 15 ze. Sa vle di, ou menm k ap swiv nou la, ou kapab rete anba live la, ou kapab swiv jan challenge sa pral dewoule, ou pou wè kiyès moun ki pral gen chans manje 15 ze sa. E moun ki manje 15 ze a, se li menm k ap kapab ranpòte prim nan. Prim nan se 1 dola l ap ye, ok. Sa vle di gen gran bagay, gran bagay ki pral fèt la. Se 1 dola moun nan pral touche. Konnen nou menm, se a dola n sèvi, ou konprann? Dola n sèvi, fòk moun nan touche 1 dola, ou konprann? Sèl sa bon. Mwen pou alè, Li bon. E pa neglije pataje live la, pa neglije pataje live la, e peze ti klòch la, ou konprann, peze ti klòch la epi peze ti bout pous la, ou konprann, kite like la pou nou, ou kapab kite yon kòmantè tou, fè m konnen ke w ap swiv nou anba live la, ok. Wilson, Wi. Nou ta dwe ret la wi menm. La alo. Pran telefòn mwen atè a monchè. Non, sa m ap fè a mwen li ye. Retire kò la. Ou pa live non monchè. Ya, non, mwen m pral lage sa sou pam nan. M pral fè w kòmanse pale wi. Abòne, abòne avèk channel la. Ou konprann, abòne ak channel la. Telechaje TikTok. Mwen retire sa? Ale monchè, mwen rive sou 3 minit. Fini la. Ok. Sa se atis Willy, pou moun ki pat konn vrè vizaj la. Byen ke nou konn ap gade m, men jodi a nou kapab wè m pi klè e pi byen tou. Atis Willy, atis mwen renmen anpil la. Baw! Map fè stop li.